Kòman nou ye? Jodi a la nou pral fè yon ti pale sou yon kesyon nou pral eseye reponn ansanm. Yon kesyon nou pral eseye reponn. E kesyon sa nou pral eseye reponn nan, se èske nou menm Ayisyen, se rasis nou rasis oubyen nou egoyis? Èske nou se yon pèp ki rasis oubyen nou se egoyis? Oubyen èske nou ni rasis ni egoyis? Oubyen tou, èske nou pa ni youn ni lòt? Bon, nou va eseye fè deba sa nan kòmantè yo pou nou eseye konprann. Pou nou kòmanse, n ap wè ki mantalite ke nou genyen ki fè nou rive nou pral eseye reponn kesyon sa. Nou konn gen nou gon mantalite kote ke nou menm, Ayisyen menm, nou gon mantalite kote ke nou panse nou ka fè sa nou vle nan peyi moun. Lè nou rive nan peyi moun, nou gen dwa fè sa nou vle. Nou gen dwa, menm si nou pa gen bon papye nan peyi a, nou gen dwa achte tè, nou gen dwa achte kay, nou gen dwa konstwi, nou gen dwa fè gwo biznis nan peyi moun. Lè nou rive, nou gen dwa fè sa nou vle nan lòt peyi. Kèlkeswa peyi nou rive a, nou fè dwa nou. Nou achte tè, nou achte kay, nou fè biznis, anyen. Kòmsi nou gen dwa sa a. Nou antre nan lame, nou antre nan politik lòt peyi, nou antre nan lapolis lòt peyi, nou fè sekirite nan lòt peyi. M pa menm di sekirite, m di nou, si m di nou antre nan lame, nou antre nan lapolis nan lòt peyi, nou antre nan politik nan lòt peyi. Ok? Nou gen dwa sa a nan lòt peyi. Men swiv pou nou wè. Menm pou envèsti yon konpayi entènasyonal, yon konpayi etranje antre Ayiti pou l al envesti, nou leve kanpe. Kisa l ap vin fè nan ti bout tè Desalin, sou ti bout tè Desalin nan? Yon konpayi antre pou vin fè yon biznis, li di sa e lò li wè anba tè a, se lò l konnen, se petwòl li konnen ki anba tè a. Li pa gen dwa sa a sou ti bout tè Desalin nan. Pa bliye kesyon n ap eseye reponn. Èske se rasis nou rasis? Èske se egoyis nou egoyis? Èske nou ni rasis ni egoyis? Oubyen èske se inyoran n inyoran nan yon nivo nou pa konprann? Nou eta parèy. Ayisyen, nou rive Chili. Chili ouvè pòt ban nou. Chilyen ouvè pòt ban nou, nou achte tè. Menm papye, nou pa menm gen bon papye Chili. Nou pa gen bon papye nou. Men, avèk ti papye yo ban nou, ti kat yo ban nou an, nou achte tè, nou konstwi, nou fè biznis, nou travay, nou fè sa n vle Chili. Pa gon Chilyen k kouri dèyè n te plenyen. Chilyen pa leve kanpe pou l di sa, men ki tè l ye, nou pa gen dwa sou tè a. Nou rive Sendomeng. Sendomeng ki se peyi ki pi pa vle wè nou sou latè, yo ouvè pòt ban nou pou n fè l, depi nou gen papye. Nou rive Brezil, nou rive Amerika, nou rive Lafrans, nou rive Kanada, twa peyi sa yo n ap di ki pa vle wè nou yo, yo ouvè pòt ban nou pou n fè biznis, pou n achte kay, pou nou fè tout aktivite. Nou nan politik lakay yo. Oke? Nou nan lapolis, nou nan lame lakay yo. Nou rive, Ayisyen rive an Afrik, yo rive tout kote sou latè, yo fè sa yo vle, yo gen dwa pou yo fè sa yo vle. Men, etranje a parèt pou l vin envesti Ayiti. Envesti wi, pou l vin envesti la Ayiti, mete travay pou pèp la jwenn pou travay. Gon bann sankoutcha, yon bann sanwont, yon bann inyoran, yon bann swadizan militan, yon menm politichyen. Yon bann swadizan moun k ap pran pòz o yo tout yo twò patriyòt. E yo se yon patriyòt, m pa konn kot patriyòt sa soti, nivo patriyòt sa manti wi. O, yo pa gen dwa vin fè anyen sou ti bout tè Desalin. Gon bann menm ki ret sou rezo a, lè w wè anvan yon wè yon pwojè denvestisman parèt pou vin fè yon bagay Ayiti pou ta vin fè l, anvan yon wè yon pwojè, anvan yon, bon, yon etranje parèt l ap viv Ayiti, li rive Ayiti, li renmen Ayiti, li ta anvi ret ladan l, menm kote a ou tande o wi se yon espyon, se espyon. Espyonaj yo vin fè, menm kote a yo di w se lò yo sispèk ki genyen. Mezanmi! Ayayayayayay! Bagay sa mande, bagay sa! M santi bagay sa, monchè m pa konn kot sa soti. Nou rive nan yon sitiyasyon n ap poze tèt nou kesyon. N ap poze tèt nou kesyon, èske tout bon vre, gon nasyon k pa vle wè nou sou latè? M pa kwè gon nasyon k pa vle wè nou sou latè vre non. M gen enpresyon Ayiti se yon nasyon tout pèp sou latè renmen nou. Se nou k rayi tèt nou. Ou konn poukisa m di sa? Menm Sendomeng jodi a ki leve k ap ban nou pwoblèm nan. Se nou k tèlman bat kò nou nan mègde Sendomeng. E nou ni Dominiken wi. Nou bay Dominiken anpil pwoblèm wi. Nou anmègde yo. An nou wè kote n anmègde yo. Pa bliye, Dominiken gon vanjans yo bezwen fè sou nou depi sou Bwaye. Pa bliye ki mal Bwaye te fè yo. Bwaye te fè yo anpil mal. Jean-Pierre Bwaye, ansyen prezidan nou ki te gouvène yo tou, te fè yo anpil mal. Jounen jodi a, si yo gon hèn kont nou, nou pa kab vin pran pòz, oh wi, se paske nou se yon gwo pèp ki fè yo rayi n, se manti n ap fè. M pa kwè gon pèp sou latè k rayi pèp ayisyen. Poukisa k fè m di sa? Tout pèp sou latè ouvè pòt yo, ouvè lakay yo ban nou vin lakay yo. Nou rive lakay yo, nou viv. Yo fè nou, yo kite nou viv, yo kite nou achte tè, nou sot di sa, yo kite nou konstwi, yo kite nou antre nan politik, yo kite nou fè biznis, yo kite nou achte kay, n ap viv lakay yo, yo pa plenyen, yo pa di anyen. Ka gen ti plenyen nan kèk grenn moun nan sosyete lakay yo. Men w ap wè yo kite nou viv, leta lakay yo pa ban nou pwoblèm. Majorite popilasyon lakay yo pa ban nou pwoblèm. Pèp y ap, n ap di, o wi, k pa vle wè nou yo. Men jounen jodi a la, si nou an Ayiti la, nou wè tout konpayi ki ta parèt Ayiti pou yo fè yon envestisman, nou kouri dèyè yo. O wi, nan bout tè Desalin. Menm konpayi ki pa bezwen biwo lakay nou, ki pa menm bezwen biwo lakay nou, non, nou kouri dèyè yo. Gade konpayi avyon yo, konpayi ayeryen yo. Nou kouri dèyè tout. Nou kouri dèyè tout. Jounen jodi a, kontwole sou dwèt ou pou wè konbyen konpayi ayeryèn k ap vole, k ap fè vòl sou Ayiti la. Konpayi entènasyonal, konpayi etranje. Oke? Sa vle di kisa? Nou se yon nasyon, nivo egoyis nou, nivo rasis nou, m pa konn kote n, m pa konn kote n jwenn yo. Nou anbisye, nou rive lakay moun nan, nou panse n ka fè sa n vle. Nou aji jan nou vle, nou travay jan nou vle, nou nan tout aktivite. Dènyèman, m ap gade, menm jis ann Itali, jis ann Itali, wi, n ap gade gon dam ayisyèn, yon ayisyèn ki soti Pòdepè, m kwè. Oke, ki soti Pòdepè, ki nan politik ann Itali, ki se youn nan moun ki nan meri nan yon vil ann Itali. Ann Itali, wi, yon Ayisyen. E l pale, se pa yon moun pou di w ke ki rive ann Itali, ki fèt ann Itali, non, li soti Ayiti depi, li soti Ayiti nan jèn li. Li pa soti timoun ann Ayiti, ni e pa fèt li fèt Itali. Se yon Ayisyen ki soti Ayiti nan jenès li ki rive ann Itali, oke, jiskaske li vin ateri nan politik ann Itali ki nan gwo pòs. Men nou menm, nou tèlman egoyis, nou tèlman rasis, yon Ayisyen ki vrèman yon Ayisyen paske l gen doub nasyonalite, nou anpeche l menm antre nan politik lakay nou, nan pwòp peyi l. Bon, a kote nou pa bon? Yon Ayisyen, wi. Yon Ayisyen ki se Ayisyen, Ayisyen bon Ayisyen an. Paske li gen doub nasyonalite, nou anpeche l okipe yon pòs nan politik lakay nou. Bon, kote pwoblèm nou an soti la, mezanmi? Kisa nou genyen? Èske se rasis nou ye? Ki nivo rasis sa kote n sot avè l? Nivo egoyis sa kote n sot avè l? N ap pran pòz Desalinyen, Desalinyen, n ap pran pòz patriyòt nou se manti. Desalin pa t ap janm aji konsa. Desalin te gen komès ak lòt peyi, men nou menm nou anpeche fè komès ak lòt peyi. Nou anpeche fè komès ak lòt peyi sou pretèks ke, o wi, bagay la. Epoutan manti wi, nou pa vann yo bagay ki lakay nou. Epoutan nou menm n ap mache fatra k soti Sendomeng. Oke? Nou rakèt, nou tout bagay. Te gen komès ak lòt peyi sou Desalin, te gen gwo komès ak lòt peyi. E pa ti komès piti non, gwo komès ki te gen ak lòt peyi sou Desalin. Te gen envestisman ki te konn fèt. Lè nou pale de komès ak lòt peyi a, se envestisman yo ye. Echanj komèsyal te gen ak lòt peyi. N ap pran pòz bagay nou twò renmen peyi a. E manti, detwi n bezwen detwi peyi a. Pa gen okenn peyi sou latè k devlope san koneksyon ak lòt peyi. E zafè lanmou moun kanpe l ap vin pran pòz o wi, enmen tèl peyi, yo pa bezwen tèl peyi. Y ap yon lidè politik jounen jodi a kanpe w ap vin pran pòz ou gen tèl peyi ou pa bezwen pou kolabore. Pa gen peyi ki ka devlope, w ap vin di m konsa ou pa bezwen tèl peyi pou devlope. Menm moun n ap rele, moun n ap rele o wi nou pa bezwen tèl peyi, se yo nou bezwen vin ede nou an. Yo menm, peyi n ap vin pran pòz kò nou panse n ka ènmi yo a, yo menm yo gen gwo relasyon diplomatik, gwo relasyon komèsyal avèk yo. Men nou inyoran twòp. Nou inyoran twòp. Oke? Se pou nou kite egoyis, se pou nou kite rasis. Sa vle di kisa? Si nou bezwen peyi a devlope, fò nou ouvè pòt nou pou envestisman fèt ladan l. Sèlman Ayisyen pa ka fè envestisman ann Ayiti. Fòk nou gen relasyon komèsyal avèk lòt peyi. Èske nou la? Fòk gen relasyon komèsyal ak lòt peyi. Fòk gen relasyon diplomatik avèk tout lòt peyi. Le pli souvan, nou pran on bann swadizan lidè pou bay reprezante nou nan lòt peyi, lè yo ale, yo pa menm konn kòman pou yo negosye an favè peyi yo. Kounye a la, peyi a nan deblozay, epi n ap pran pretèks se lòt peyi ki pa vle wè nou, se manti. Se moun ki pou negosye yo, ki pa konn negosye, yo pa konn sa pou negosye. Nan diplomasi, se yon kesyon de negosyasyon enterè. Negosyasyon enterè peyi. Èske nou janm gen moun ki fè sa yo? Jounen jodi a, konbyen konpayi etranjè nou wè nan peyi Dayiti? Hein? Konbyen nou wè? Kisa sa vle di? Kisa sa ye? Se paske chak grenn konpayi ki parèt Ayiti, ki vin Ayiti, ki pou ta parèt pou vin fè kreyasyon danplwa, menm gwoup ayisyen ankò, gwoup ayisyen ankò ki ta dwe la ap ankouraje yo pou evite chomaj, pou kreye devlopman, nou menm nou pa kouri dèyè yo. Epi menm gwoup moun sa yo, lè w ale Sendomeng, ou ale Brezil, ou ale Chili, ou ale Amerika, ou rive nan lòt peyi, ou wè yo gen kay yo, yo gen pil biznis yo, epi yo menm ap pwopoze, o wi, moun p ap vin fè anyen sou bout tè Desalin nan. E poutan, ipokrit yo nan tout lòt peyi, yo gen kay yo, yo gen tout biznis yo k ap fonksyone. Men nou angran twòp. Nou pa ka angran nan yon nivo konsa. E nou pa ka angran nan yon nivo konsa. E nou egoyis, nou rasis, nou angran. Nou pran pòz, nou met nan tèt nou, nou gen dwa fè kay nan lòt peyi, nou gen dwa fè biznis nan lòt peyi, nou gen dwa fè politik nan lòt peyi. Nou gen dwa aprann tout lang ki sou latè, nou gen dwa aprann. Yon etranje k parèt ki ap eseye aprann kreyòl la, nou di, eben, se bezwen vin vòlò nan peyi Ayiti ki fè l ap aprann kreyòl. Hey! Bagay yo grav. Se bezwen l bezwen vin vòlò k fè l ap aprann kreyòl. Men jis kote sa pwale? Èske nou pa rive nan yon moman la pou n di stop? Nou bezwen kanpe, nou bezwen kanpe sou mantalite sa nou genyen an. Mantalite sa nou genyen an, nou bezwen kanpe sou li. Hein? Si nou bezwen yon demen miyò, nou bezwen yon Ayiti ki Ayiti tout bon. M p ap pale de Ayiti la perle des Antilles, mwen m ap repete nou sa. Ayiti la perle des Antilles la, e pa li nou bezwen mwen menm. Paske Ayiti la perle des Antilles la, se zansèt nou yo te konn ap redi travay pou li, se pa o pwofi yo, se pa o pwofi nou la perle des Antilles la. Se pa pou Ayisyen la perle des Antilles la te ye, se pou etranje, se pou Fransè yo l te ye, se pou metwopòl la l te la perle des Antilles. Li pa t la perle des Antilles pou nou. Ah, men yo, wi. Oh wi, nou bezwen Ayiti la perle des Antilles ankò. De swadizan gwo entèlektyèl k ap repete betiz. Gwo istoryen. Oh, la perle des Antilles. Ki la perle des Antilles w ap pale, w ap bat lestomak ou la? Ou ap bat lestomak ou pou la perle des Antilles, kote ke ansyen paran w yo te esklav lè sa a. Hein? Nou inyoran twòp. Monchè, wò! Jounen jodi a n ap viv nou sote kote, depi moun nan gen popilarite, popilarite se kòmsi tout sa k sot nan bouch li, gon bann inyoran yo panse li verite. Moun nan parèt ale la yon pwopagann, oh wi, yo pa bezwen tèl peyi, se lòt peyi k ap vin ede n konstwi, e la. Bon, kisa w fè pou lòt peyi vin ede w konstwi a? Ou konstwi pou tèt ou, sa w fè? Bon, kraze brize epi lòt peyi ap vin ede w konstwi. Fatra devan lakay ou p ap leve l, fatra devan pòt lakay ou. Bon, lè etranje a vini, se sou fatra l ap pase pou l rantre lakay ou a? Menm anba galeri ou pa pwòp. Chanm ou pa pwòp, tout kote la anndan lakay ou pa pwòp. W ap mande lòt peyi vin ede w. W ap kraze, brize, boule, detwi. Ki jan n ap nege? Men nan figi nou, èske se nen l ye vre? Hein? Nou sanwont twòp. Nou anpeche envestisè antre nan peyi pou vin travay. Hein? Jounen jodi a, fòk nou eseye konprann yon bagay. Eseye konprann yon bagay. Menm yon lekòl ki fèt ann Ayiti, etranje fè, nou leve kanpe pou nou bay pwoblèm, wi. Yon legliz etranje fè ann Ayiti, nou leve kanpe pou nou bay pwoblèm, wi. Etranje pa ka fè legliz ann Ayiti, etranje pa ka fè lekòl ann Ayiti. Epi, gade sou sèn entènasyonal la konbyen legliz ayisyen genyen sou tè etranje. Gade lekòl ayisyen genyen aletranje. Ayisyen chaje a lekòl nan lòt peyi. Yo chaje e legliz nan lòt peyi. E nou wè yo, pi gwo legliz ayisyèn ki genyen nan mond lan se nan lòt peyi, li pa ann Ayiti. Pi gwo legliz, lè n di l gwo an tèm de kantite moun k al ladan l, an tèm de kantite kòb k ap brase ladan l, se pa ann Ayiti li ye, se nan lòt peyi li ye. E poutan etranje a antre ann Ayiti, l al fè yon legliz, l al fè yon lekòl, nou leve nan dèyè l. O wi, ou pa gen dwa sa sou tè Desalin nan. Se vòlò l vin vòlò, se paske l wè lò. Mezanmi, bon, ni wè inyorans ke nou genyen nan kesyon lò a. Mwen, m pa di Ayiti pa gen lò. Se pa sa m di. M pral eksplike sa m pral di a. M pa di Ayiti pa gen petwòl. Bon, dayè, se nou konnen nou gen prèv, m pa konnen espesyalis ki te gade, m pa di Ayiti pa gen sa yo. M pa di sa. Men ou konn sa k pase? Modèl politisyen nou gen sa yo ann Ayiti depi tann dat la. M ap mande m, si moun sa yo te konn kote k te gen lò anba tè a, èske yo pa t ap gentan vòlò? Atò, y ap kite l pou nou? Bon, yo mache vòlò tè, yo vòlò yon pil tè. Tè sa yo, ou kwè se tè kote k gen bagay yo menm yo t ap vòlò? Yo t ap gentan piye l, nou t ap konnen lè yo piye l. Tè yo t ap pran, yo t ap pito pran pretèks se pi y ap fouye, se pi y ap fouye pou bay popilasyon an dlo, wi, paske pou yo vòlò sa k anba tè a. Bon, n abitye ak politisyen nou yo, n abitye ak politisyen nou yo, n abitye avè yo, epi se la nou vin tonbe, nou vin pran nan pyèj sa, wi. Nou menm nan popilasyon an, nou gon moso tè nou konnen l gen lò, kòman n t ap fouye l? Si nou kwè m manti, gon dokimantè sou Mòl Sen Nikola. Mòl Sen Nikola, se yon kote, kote ke gon ti bout zòn anlè a, m pa raple m non zòn nan. N ap jwenn dokimantè sa sou YouTube, n ap wè kote ke gen kote ki gen lò vre sou Mòl Sen Nikola, n ap wè èske popilasyon yo menm, èske yo tann Leta, yo menm yo degaje yo, yo fouye twou yo, pou y al chèche ti grenn, ti bagay lò yo, menm si se pa machin anpil yo jwenn. Yo jwenn ti bagay lò, yo menm ki fouye l. Kounye a n ap vin pran pòz, o wi, etranje yo konnen gen lò a bagay. E pa nou menm ankò kote nou konnen gen lò a, nou ap kite etranje vini? Politisyen nou yo t ap kite etranje vini? E pa di pa gen, mwen repete l, se pa di m di pa genyen l. Men kesyon mit sa n ap met nan tèt nou avan yon etranje vini, nou tou fè jenès sa leve kont tout envestisman, nou fè jenès sa rayi pwòp peyi, nou fè jenès sa leve kont tout envestisman, nou fè jenès sa mache kraze brize, kraze biznis, boule biznis, epi menm, epi apre sa, pou n ap vin pwopoze se etranje pa vle wè nou. Manti n ap bay. Nou mechan anpil wi, mesyedam. Nou mechan anpil, mesyedam. Nivo rasis la, nivo egoyis la, nou menm nan dyaspora, fè yo wè nou, ki Ayiti a, nou menm nan dyaspora, se pou nou di yo. Se pou nou di yo, men ki valè biznis nou gen aletranje. Nou menm ki nan lapolis, nan lame, nan lòt peyi. Nou menm ki nan politik nan lòt peyi, nou nan gwo plas, nou nan Kongrè ameriken, nou nan tout kote. Se pou nou di yo, se Ayisyen nou ye. Poukisa k fè nou anpeche yon Ayisyen ki doub nasyonalite antre nan politik Ayiti? Poukisa nou anpeche lòt envestisè etranje al fè biznis Ayiti? Poukisa nou anpeche yo? Poukisa nou anpeche yon konpayi entènasyonal antre Ayiti al enplante, fè biznis? Jounen jodi a, tout envestisman k ap fèt, se kay vwazen an yo ye, yo anyen pa lakay nou. Anyen pa lakay nou. Èske nou pa wont? PayPal pa ka fonksyone Ayiti. On moun li pa itilize PayPal, li pa ka fonksyone Ayiti. Si li pa fonksyone Ayiti, epi nou menm nou te gen dwa fè efò pou tèt nou, nou kreye yon sistèm. Li pa ka anyen, non. Men nou p ap kreye anyen pou tèt nou, n ap detwi sa k ta vini pou vin fè yon devlopman, pou kreye, kòman n ap di a, pou fè ekonomi an avanse. PayPal fonksyone Sendomeng. Yon bann lòt sistèm de pèman an liy ki fonksyone nòmalman Sendomeng. Ou konprann? Wè nou pran PayPal ki yon ti kras pi fèb, nou pa menm pran gwo bagay. Sa vle di, ann sispann repete de betiz. Ok, nou egoyis twòp, nou rasis twòp. E m ap fini konsa pou m di n. Gon bann moun, on ekip pwofesi, m te konn tande yo, wi. Ayiti gen pou l vini premye pisans nan monn nan. M ap di nou yon bagay. Bon, avèk kè sa m wè majorite Ayisyen genyen, avèk kè sa m wè majorite Ayisyen genyen an, si toutfwa Bondye ta kite nou al premye pisans nan monn nan, monchè, nou t ap fè anpil krim, wi. Mwen kwè avèk kè sa nou genyen an, ki valè lòt nasyon k t ap viktim anba nou. Paske nou gen twò move kè, mezanmi. Hein? Nou rive nan peyi moun, nou sòti pou nou fè sa nou vle, nou fè sa nou vle, nou pran pòz nou gen dwa nan tout bagay, epi nou anpeche lòt nasyon pou ba nou souf nan peyi a, nan peyi pa nou. Nou anpeche lòt nasyon envesti nan peyi a, nou anpeche yo abite, alòske nou fè sa nou vle nan peyi yo. Ò, sou pretèks se pou tè Desalin. Bon, kote n al fè biznis, kote n al layite kò nou lakay yo a, e pou tè nou ye, tè Desalin ye. Ok? E sa nou te bezwen di, mezanmi? Ann eseye reponn kesyon sa, èske Ayisyen rasis oubyen egoyis? Ok? Pa bliye, abòne, aktive klòch notifikasyon an, like, pataje, kòmante. Tchaw! Yon lòt fwa.